Kòmanse lapriyè. Kòmanse lapriyè. Senyè, aswè a, nou apwoche devan twòn nan avèk yon kè ki enb. Nou pwostène devan majeste w. Nou vin mande gras. Nou vin mande w padon. Padon pou fot nou yo. Padon pou inikite nou yo. Padon pou transgresyon nou yo. Bagay ke nou fè, nou pa t dwe fè. Sa nou di, nou pa t dwe di. Sa nou pale, nou pa t dwe pale. Sa nou gade, nou pa t dwe gade. Erè ke nou komèt, Senyè Dye, nou pa t dwe komèt li. Aswè a, nou vin devan w. Nou vin konfese fònikasyon nou yo. Nou vin konfese adiltè nou yo. Nou vin konfese peche ke n ap fè an kachèt, pèsòn lòt pa konnen yo. Men nou vin devan w jan nou ye a. Senyè, nou reyalize nou ka kache pastè, men nou pa ka kache w. Nou ka kache manman, men nou pa ka kache w. Nou ka kache zanmi, men nou menm, nou pa ka kache anyen devan fas ou. Ka salmis David pral pèse revelasyon sa a, li pral deklare, Où irai-je loin de ta face? Où fuirai-je loin de ton esprit? Kibò pou m ta ye pou w pa ta wè m? Si m monte nan syèl la, se la ou ye. Si m al kache nan fon lanmè, pa gen sekrè pou ou. Ou konn tout bagay. Aswè a, Senyè Dye, avèk yon kè ki sensè, nou vin mande gras. Avèk yon kè ki sensè, nou vin mande padon. Avèk yon kè ki sensè, nou vin konfese fot nou yo. Nou vin konfese inikite nou yo. Nou vin konfese transgresyon nou yo avèk yon kè ki sensè. Nou vin konfese salte ak imoralite nou yo. Bagay ke nou fè ki pa fè w plezi e ki pa nan volonte w yo. Senyè, nou reyalize vrèman vre, anpil dè fwa, nou atriste Sentespri w ki nan vi nou. Akoz de konpòteman nou. Nou atriste Sentespri w ki nan nou akoz de fot nou yo. Nou atriste Sentespri w ki nan nou, Senyè, akoz dezobeyisans nou. E gen anpil sakrifis ke nou fè, nou pa ta bezwen fè yo. Ka pawòl la di, obeyisans vo mye ke sakrifis. Maten, aswè a, nou lage nou devan twòn nan. Senyè, si w wè nou sou po vant nou, si w wè de men nou anlè, si w wè gen moun ki la ak dlo nan zye k ap konfese, se paske nou reyalize nou ka pèdi tout relasyon, men relasyon n avè w, nou pa dakò pou n pèdi l. Nou dwe pèdi tout relasyon. Kote n aksepte pou n pèdi relasyon zanmi, kote n aksepte pou n pèdi relasyon fanmi, men relasyon nou avè w, nou pa dakò pou nou pèdi l, Seyè. Seyè, n pa dakò pou n ap mennen jan de vi sa a devan. Ou twò bon pou nou. E pa konsa n dwe sèvi w. Ou twò bon pou nou. E pa mòd de vi sa n ta dwe ap mennen. Ou twò bon pou nou. E pa konsa n ta dwe ap sèvi w. Ou twò bon pou nou. Se aswè a n vin di n konsyan de eta nou. Amen. Nou vin di n konsyan n pa bon. Nou vin di n konsyan n fè bagay ki deranje w. Nou vin di nou konsyan n fè bagay ki pa fè w plezi. Nou vin di n konsyan nou fè bagay ki pa nan volonte w. Men otè a ekri pou l di, si ou vle kase tout kòd vye peche, gen fòs nan san Kris. Aswè a, nou vin plonje nan san sa. Ke nou soti san tach e pi. Nou vin plonje nan san sa. Ke n soti san tach fònikasyon. Nou vin plonje nan san sa. Se pou n soti san tach adiltè nou yo, san tach ògèy nou yo, san tach rankin nou yo, san tach lemwa nou yo, san tach hayisab nou yo. Nou vin plonje nan san sa. Amèn. Pou nou detwi les désirs de la chair ki anpeche n fidèl, ki anpeche n sèvi w. Nou vin plonje nan san sa, Seyè Dye, pou n diminye nos désirs de la chair. Ka ou di nan pawòl ou, si nou vle fè w plezi, nou pa ka fè lachè plezi. Car les lois de Dieu sont contraires avec les lois de la chair. Seyè, n vin mande gras. Lefètke anpil de fwa, nou kite se chè nou k ap domine sou lespri nou, e poutan se lespri a ki ta dwe domine sou chè a. Ka otè a pral ekri pou l di, lespri. Lespri a byen dispoze malgre lachè a fèb. Anpil dè fwa, nou konnen byen sa n ap fè a pa bon, men nou still fè l. Nou konnen byen sa n ap fè a pa fè w plezi, men nou still fè l. Amèn. Nou konnen sa n ap fè a ap deranje w, men nou still fè l, Seyè Dye. Amèn. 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 Seyè, lè n ap eseye analize tèt nou jounen jodi a, nou wè n plis fè dyab plezi olye n fè w plezi. Paske tout sa k deranje w, se dyab ki kontan. Tout sa k deranje w, se dyab ki bat bravo. Tout sa k atriste w, se dyab ki kontan. Maten an, n ap poze tèt nou kesyon, lè nou di nou se kretyen, èske se vre? Paske konpòteman nou, se dyab ki kontan. Aksyon nou, se dyab ki kontan. Pawòl k ap sot nan bouch nou, se dyab ki kontan. Nou plis fè demon plezi ke n fè w plezi. Nou plis fè dyab plezi ke n fè w plezi. Men aswè a, piske n se moun ki sove, piske Jezi te vin mouri pou nou, li te resisite, gon san k te koule pou te rachte nou anba esklavaj peche. Aswè a, n konsyan pou n di, nou pa dakò. N ap mennen yon vi konsa devan w. Seyè, aswè n ap pwoche devan twòn nan, nou vin akize tèt nou. Wi, nou peche. Wi, nou fè bagay ki deranje w. Wi, nou atriste Sentespri nan nou. Wi, gen kèk gras ki te nan nou, nou pa wè ankò. Se akoz de movèz konpòteman nou. Se akoz de movèz aksyon nou. Wi, gen kèk kriye nou kriye, se nou k lakoz. Seyè, n vin di, si w ta pran desizyon pou w touye nou, ou gen rezon. Si w ta pran desizyon pou w rejte nou devan fas ou, ou gen rezon. Si w ta pran desizyon pou w pa sèvi avè nou ankò, ou gen rezon. Amèn. Si w ta pran desizyon pou w di bon, fini avè nou, ou gen rezon. Men nan mizèrikòd ou, amèn. Ka ou se yon Dye ki lan a la kòlè. Ou rich an bonte. Kòlè w ta dwe efase nou pou erè n fè. Kòlè w ta dwe fin avè nou pou fot ke n komèt. Kòlè w ta dwe fin avè nou, Seyè Dye. Paske anpil dè fwa, gen bagay ke nou fè, se planifye n planifye l menm. Nou planifye peche a depi 2 jou davans, depi 3 jou davans. E pawòl ou di, yo, si yon moun ne de Dye, li pa ka peche. Si yon moun ne de Dye, li pa ka planifye peche. Peche ta dwe yon aksidan lakay nou. Men anpil dè fwa, nou planifye l. Nou konnen l pa bon, men n planifye l depi 2 jou davans, depi 3 jou davans, depi 4 jou davans, depi 5 jou davans. Aswè, nou vin mande gras. Aswè a n mande padon. Aswè a n konsyan jan n ap sèvi w la. E pa konsa n ta dwe sèvi w. Lè n sonje sa w fè pou nou, ou merite plis ke sa. Lè n sonje kote w sot avè nou, ou merite plis ke sa. Lè n sonje kote w t al retire nou. Tout moun ta dwe ap sèvi w mal, men se pa nou menm. Tout moun ta dwe ap fè betiz devan w, men se pa nou menm. Tout moun ta dwe gen tou nan manch nan levanjil la, men se pa mwen menm. Se pa mwen menm. Si m sa m ye jodi a, se gras a ou. Si jodi a m gen non, se gras a ou. Si moun ap pale de mwen, se gras a ou. Si m vivan toujou, se gras a ou. Ou merite pou m ta sèvi w fidèl. Ou merite pou m ta mache dwat devan w. Poukisa se konsa m ap sèvi w? Maten, konsyan, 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 konsyan. Konsyan, amèn. Nou konsyan, Jezi. Seyè, nou te dwe pi lwen nan levanjil la toujou. Men akoz de erè nou, akoz tèt di nou, Seyè Dye, malgre w pale avè nou anvan nou tonbe nan sa n ap tonbe a, ou di nou non, pa al la. Nou fè tèt di n ale kanmenm. Nou di nou non, pa fè l. Ou pale avè n nan dòmi, ou pale avè n nan je klè, ou voye moun sou wout nou pou pale avè nou, men nou stil pa tande. Tanpri Jezi, pa rejte nou non. Pa rejte nou papa. Nan mizerikòd ou pa rejte nou non. Si w rejte nou lavi nou fini wi. Si w rejte nou nou pa rete moun ankò ankò non. Si w rejte nou Seyè Dye. Si w rejte nou papa pa gen avni pou nou non. Pa gen avni pou nou non. Sayil pa t tande vwa w. Sayil te dezobeyi avè w. Sayil fini mal. Moun ki pa tande vwa w, le pli souvan yo fini mal. Moun k ap viv nan dezobeyisans, le pli souvan yo fini mal. Men gon grenn bagay aswè a, Seyè, nou konsyan de eta nou. Gon grenn bagay aswè a, Seyè, nou tounen vin konfese. Gon grenn bagay aswè a, Seyè, nou tounen vin mande gras. Nou tounen vin mande padon. Tanpri, fè gras. Mande krim. Nou apwoche devan twòn nan avèk yon kè repantan. Nou vin mande gras. Nou vin mande gras. Amèn. Nou vin mande gras aswè a. Senyè, nou reyalize anpil nan nou n ap make pa sou plas. Nou gen 10 an depi n aksepte w. Nou gen 15 an depi n aksepte w. Amèn. Nou gen 20 an depi n aksepte w. Men nou still ap bay tèt nou manti. Lè nou rive sou vèsè sa ki di, si quelqu'un est en Christ, amen, il est une nouvelle créature. Oh, les choses anciennes sont passées. Voici toutes choses sont devenues nouvelles. E gen anpil nan nou, Seyè, jiskaprezan, vèsè sa poko janm ka yon reyalite nan vi nou. Paske menm vi a pase a, nou still ladan l. Menm vi pase a, nou still ladan l. N aksepte w a tout defo nou yo. Nou gen menm defo a. Nou pa janm ka kite defo a. Nou still ap pratike menm salte anvan. Nou still ap pratike menm imoralite anvan. Se kòmsi nou wè pase nou tounen prezan nou, Seyè. Bagay nou te konn fè nan pase nou, amèn. Se li n ap pratike nan prezan nou. Seyè, n vin kanpe devan twòn nan pou n di non, nou pa dakò. E gen erè nou komèt tout au fond de nos cœurs, se pa paske nou vle komèt li vre, men gon fòs k ap goumen avè nou. E sa k fè apot Pòl pral kanpe pou l deklare: Le bien que je veux faire, je ne l'ai pas fait. Le mal que je ne veux pas faire, je le fais. Amen. Mais toutefois, ce n'est plus moi. Amen. C'est le péché qui habite en moi. Amen. Sètadi, Seigneur Dieu, nati pecherès k anndan nou an pèmèt nou peche a tou moman. Li pèmèt nou peche a chak enstan. Li pèmèt nou peche a chak segonn. Men apot Jan pral kanpe pou l di, Mes petits enfants, amen, je vous ai écrit ces choses afin que vous ne péchiez point. Mais si quelqu'un d'entre vous a péché, amen, nous avons un avocat auprès du Père, Jésus-Christ le juste. Sètadi ke Seyè Dye, lè n peche kont ou, Jezi kanpe la pou l entèsede pou nou, depi nou konsyan de eta nou, ka Jezi Kris te vini, li mouri pou peche nou yo, e l te mouri pou nati pecherès nou yo, li mouri pou nati pecherès nou yo. Se sa k fè, amèn, jan n te rantre nan levanjil la, nou pa ka rete konsa. Otè a chante, l di gen yon sous tou plen ak san, se san de Jezi Kris. Pechè yo ki benyen ladan l soti san tach e pi. Aswè a, antanke pechè, nou deside pou n benyen nan san sa a. Ka apot la, apot Pyè pral ekri pou l di, san sa ki te koule a, se pa yon san ki ka peri, tankou lajan ak lò, men se san yon ti mouton ki san defo, ki san tach. Sètadi ke san sa, li toujou pwisan. San sa, li toujou likid. San sa, li toujou vivan. E sa k fè aswè a n mande w pou lave nou nan san sa, netwaye nou nan san sa, pwòpte nou nan san sa, pirifye nou nan san sa, sanktifye nou, Seyè, nan san sa. Ke san sa lave kè nou, ke san sa lave lespri nou, ke san sa lave panse nou, ke san sa lave nanm nou aswè a, nan le non de Jezi de Nazarèt. Ke apati de sware sa, ke apati de semèn sa, jan n te ye devan w lan, pou n parèt yon lòt fason, pou n vin yon lòt jan. Amèn. Seyè Dye, amèn. Bonm atomik ka detwi yon peyi. Bonm atomik ka detwi yon katye, l ka detwi yon zòn. Men kèlkeswa pwisan l pwisan, li pa pi pwisan ke san Jezi. Ka san Jezi gen pouvwa pou transfòme kè. San Jezi gen pouvwa pou chanje lavi moun. San Jezi gen pouvwa pou l transfòme, pou l restore. Ke san sa koule nan sal la, restore nanm. Ke san sa koule nan sal la, chanje kè aswè a. Ke san sa koule nan sal la, transfòme kè aswè a. Ke san sa koule nan sal la, restore kè aswè a. Gen moun ki la, Seyè Dye, ki lwen w. Gen moun ki la, Seyè Dye, ki pèdi relasyon yo avè w. Gen moun ki la, Letènèl dèzame, peche sèvi yon baryè antre yo menm e ou menm. Ka ou pral ekri pou di, La main de l'Éternel n'est pas trop courte pour sauver, ni son oreille n'est pas trop dure pour entendre, mais ce sont nos crimes et nos péchés qui méritent séparation entre vous et votre Dieu. Seyè, m konprann gen soufri n ap soufri, se akoz de peche nou yo. Gon dlo k nan je nou, se akoz de peche nou yo. Gon vye maladi k tonbe sou nou, se akoz de peche nou yo. Aswè a, Seyè Dye, nou pa vin mande gerizon, men n vin mande gras. Nou pa vin mande gerizon, men n vin mande gras. Nou pa vin mande gerizon, men n vin mande gras. Nou pa vin mande delivrans, men n vin mande gras. Nou pa vin mande libète, men n vin mande gras. Ka nou reyalize, Seyè Dye, gon wout n ap fè, nou pa ka fè l san gras ou. Otè a di, mwen pa ka fè wout sa san Jezi. Amèn. Nan wout danje sa, m pa ka fè l san li. Jan wout la pyeje a, jan wout la gen pikan ladan l lan, nou pa ka fè l san ou, Seyè Dye. N ap viv nan yon mond kowonpi. N ap viv nan yon mond ou limoralite ba son plen, Seyè Dye. Nou vle fè ladiferans. Nou pa ka fè ladiferans san Lespri w pa anndan nou, Papa. Sa k pou rann nou diferan de mond lan, se lè Sentespri w anndan nou. Se lè Sentespri w ap manifeste nan lavi nou. Se lè Sentespri w ap pwodui dè fwi nan lavi nou. Aswè a, n deklare nou vle divòse avèk tout les désirs de la chair. Tout sa k te konn ap pwodui anndan nou, bagay lachè, nou vle divòse avè yo. E nou mande ke Sentespri de Dye rantre anndan nou, amèn, pou rann nou pwodui les fruits de l'Esprit. Tout fwi lachè k t anndan nou, se pou yo detwi nan le non de Jezi. Ka le sang de Jésus ka sèvi angrè pou pwodui, le sang de Jésus tou ka detwi. Aswè a n mande ke san Jezi lave nou, tout sa k anndan nou ki pa fè Bondye plezi, ke le sang de Jésus detwi yo. Tout ògèy, le sang de Jésus detwi yo. Tout rankin, le sang de Jésus detwi yo. Tout lemwa, le sang de Jésus detwi yo. Jalouzi, ipokrizi, se pou le sang de Jésus detwi yo. Amèn. Que le sang de Jésus detwi tout les désirs de la chair. Amèn. Ki anndan lavi nou. Amèn. Ke l lave nou, ke l netwaye nou, ke l pwòpte nou, ke l pirifye nou, ke l sanktifye nou. E pandan san sa ap lave nou, ke les fruits de l'Esprit rantre anndan kè nou, ke lespri de lespri plante lakay nou, ke lajwa rantre, ke lapè rantre, ke la benignité rantre, ke la maîtrise de soi rantre, ke yo rantre anndan nou, ke yo rantre anndan nou, ke yo pwodui anndan nou, nan le non de Jezi, nan le non de Jezi, nan le non de Jezi, ke Sentespri abite anndan nou aswè a. Mwen deklare tout sa k te twone anndan kè m, ki pa soti nan Bondye, se pou l detwone, pou Sentespri twone, ke l detwone, pou Sentespri twone, tout sa k te twone anndan kè nou, tout sa k t ap domine kè nou, tout sa k t ap renye anndan kè nou, ki pa vyen de Dye, ke l domine, alelouya, glwa, ke l detwone, pou Sentespri twone, ke l detwone, pou Sentespri renye, ke l detwone, pou Sentespri renye. Sentespri de Dye, ranpli lavi nou. Sentespri de Dye, ranpli kè nou. Sentespri de Dye, antre anndan nou. Sentespri de Dye, syeje anndan kè nou. Se Lespri w la pou fè n konsyan lè n peche kont ou. Aswè a, Sentespri, Sentespri fè nou gras. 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 Oh, Sentespri fè nou gras. Fè nou gras, Seyè. Fè nou gras, Papa. Fè nou gras. Amen. Fè nou gras, wi, Seyè. Fè nou gras. Fè nou gras. Jezi, fè pèp ou gras. Fè pèp ou gras. Fè jèn fi nou yo gras. Fè jèn gason nou yo gras. Fè Salvation gras. Fè legliz ou gras. Amen. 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 Kisa sa ta koute yon nonm pou l ta ganye lemonn antye, pou l ta pèdi nanm li? Oh, amèn, amèn, amèn. M santi gen kèk moun la Bondye vle touche aswè a. M santi gen kèk moun la kòmanse ap restore. M santi gen kèk moun ki te lwen Bondye, lesyèl ap rale mennen tounen ba li aswè a. M santi gen kèk moun ènmi an te gen an kaptivite. Bondye vle restore yo. Bondye vle restore yo. Bondye vle restore yo. Frape men w di Seyè m abandone m nan men w. Frape men w di Seyè m abandone m nan men w. Frape men w di Jezi m abandone m nan men w. Jezi m lage tout lavi m a ou menm. Jezi men mwen, fè sa w vle. Jezi men lavi m, fè sa w vle. Jezi men lavi m, fè sa w vle. Lage w ba Jezi non. Lage w ba Jezi non. Lage w ba Jezi non. Abandone w la, Milo. Abandone ba li. Abandone nanm ou. Abandone lespri w. Abandone kè w. Abandone kò w. Amèn, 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 amèn. Oh, apot Pòl va di, je vous exhorte donc, frères, à offrir votre corps comme un sacrifice, amèn, vivant, amèn, amèn, amèn. Ke jèn fi ofri kò yo aswè a. Jèn gason, ofri kò w bay Bondye non. Jèn fi, ofri kò w bay Bondye non. Ofri kò w non bay Bondye. Ofri kò w bay Bondye non. Ofri lavi w ba li. Se sèl moun lè w lage w tout ou menm ba li. Ou p ap regrèt non. Se sèl moun lè w abandone w ba li. Lavi w pa ka gaspiye non. An depi de jan w wè bagay yo difisil, Bondye ap pran swen w wi. Si se afè pa l ou ye, car parole de Dieu dit, fais de l'Éternel tes délices. Il te donnera ce que ton cœur désire. Amen. Fè Bondye afè pa w aswè a. Chèche yon relasyon avè l non. Chèche yon zanmitay avè l non. Pale avè l. Kote w ye sou jenou w lan, pale a Bondye non. Kote w ye sou jenou w lan, pale a Bondye non. Kote w woule sou sak la, pale avè l non. Etabli yon relasyon non. Etabli yon zanmitay non. Gen sitiyasyon gen pou twouve w, manman p ap ka fè anyen pou ou, papa p ap ka fè anyen pou ou. Se relasyon a Bondye k ap mete w deyò. Se zanmitay w a Bondye k ap mete w deyò. Gen jan bagay yo gen pou yo ye, gen jan bagay yo gen pou yo vire. Se zanmitay ou ak Bondye k ap mete w deyò. Oh, otè a di prezans ou pi chè pase lò. Gen bagay lajan pa ka fè, men prezans Bondye ka fè l, jèn fi. Gen bagay lajan pa ka fè, prezans Bondye ka fè l, jèn gason. E an verite, m ap di w sa aswè a, gon sikonstans ki pou prezante devan w, se prezans Bondye pou mete w deyò. Se prezans Bondye pou soti avè w. Se prezans Bondye. Chèche prezans li pandan l tou pre. Chèche fas li pandan l tou pre. Chèche prezans li pandan l nan sal la. Chèche prezans li. Li di, si w ap chèche m ak tout kè w, m ap kite w jwenn mwen. Oh! Rele anmwe! Frape men w di Jezi gen pitye pou mwen. Frape men w di Jezi gen pitye pou mwen. Frape men w di Jezi gen pitye pou mwen. Frape men w di Jezi gen pitye pou mwen. Kote jèn fi lavi l trase mal la. Kote jèn fi pa wè devan, pa wè dèyè a. Kote jèn fi pa wè agoch, li pa wè adwat la. Frape men w di Jezi gen pitye pou mwen. An verite depi lavi w nan men Jezi, ou pa bezwen enkyete w de anyen. Ou pa bezwen enkyete w de anyen. Ou pa bezwen enkyete w de anyen. Jezi. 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 Ke prezans Sentespri pran kontwòl espas la kounya la. Ke Sentespri de Dye pran kontwòl espas la kounya la. Il donne de la force à celui qui tombe en faiblesse. Il donne de la force à celui qui tombe en faiblesse. Il donne de la force à celui qui tombe en faiblesse. Il donne de la force. Il donne de la force à celui qui tombe en faiblesse. Il donne de la force à celui qui tombe en faiblesse. Ke Sentespri de Dye ranpli w kounya. Ke Sentespri de Dye ranpli w kounya. Ke Sentespri de Dye ranpli w kounya. Resevwa l, resevwa l, resevwa l. Resevwa l, resevwa l, resevwa l. Pandan Sentespri ap touche w, tout feblès ki te anndan w, se pou yo disparèt. Tout feblès ki te anndan w, se pou yo ale, se pou yo ale, se pou yo ale, se pou yo ale, se pou yo ale. Tout sòt de feblès, feblès espirityèl, se pou l disparèt, se pou l disparèt. Kanta pou sèvi Bondye, se pou sèvi Bondye. Kanta pou fidèl, se pou fidèl. Ou se sèvant de Dye. Letènèl rele w pou jis. Letènèl rele w pou sen. Oh, amen. Oh, alelouya. Leve men. Leve men. Leve men. Leve men. Oh. Oh, amen. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Amen. Prezans Bondye nan espas la. Prezans Bondye nan espas la. Prezans Bondye nan sal la. Prezans Bondye nan sal la. Prezans Bondye nan sal la pou sanktifye. Prezans Bondye nan sal la pou libere. Prezans nan sal la, alelouya. Prezans Bondye nan sal la pou delivre. Prezans Bondye nan sal la pou restore. Ke nanm ou restore aswè a. Ke Bondye restore w. Ke Bondye restore w. Jèn fi, ke Bondye restore w. Jèn gason, ke Bondye restore w. Ke nanm ou restore aswè a. Ènmi an pèdi. Alelouya, glwa. Alelouya, glwa. M santi gen kèk chenn ki te anchene, gen kèk kòd ki te mare, gen kèk moun ènmi an te rale mete deyò legliz. Ke Bondye al chèche yo. Ke Sentespri de Dye al chèche yo. Ke Sentespri de Dye al konvenk kè yo. Ke Sentespri de Dye al sansiblize yo. Kèlkeswa kote y ap tande vwa m, kote sou Facebook, kote sou YouTube, kote nan Radyo Lavi, ke Sentespri de Dye li menm konvenk kè w aswè a, ke l restore w, ke l transfòme w, ke l restore w, ke l transfòme w.